Bondye se limyè nou. Nan Premye Jan 1, 5, li di, Men nouvèl nou te tande nan bouch Jezikri a, nouvèl m ap fè nou konnen an, Bondye se limyè, pa gen fènwa nan Bondye. Si nou di n ap viv ansanm ak li pou anmentan n ap viv nan fènwa, n ap bay manti, ni nan sa n ap di, ni nan sa n ap fè. Bondye se limyè a, ni li pa fènwa. Lè nou pa ka di nou swiv Bondye, men nou mache nan fènwa. Men, si n ap viv nan limyè a, menm jan li menm, Bondye, li nan limyè, lè sa a tout bon n ap viv ansanm youn ak lòt. Jezikri, Pitit Bondye a, va netwaye nou ak san li anba tout peche nou yo. Lè nou mache nan limyè a, nou swiv Bondye, nou repanti. And lè nou repanti, nou aplike san Jezikri pou fè nou pwòp. And li kontinye, si nou di nou pa gen peche, se tèt nou n ap twonpe, verite a pa nan nou. Nou tout fè peche, and nou tout fè erè. Wi, and men, si nou rekonèt devan Bondye nou fè peche, nou mèt gen konfyans nan li, paske l ap fè sa k gen pou fèt la. L ap padone tout peche nou yo, l ap netwaye nou anba tout sa ki mal. Nou tout fè peche, men lè nou rekonèt peche nou, fòk nou repanti, paske lè nou vle mache nan limyè a, nou repanti. Mwen konnen nan lavi mwen, lè mwen repanti, mwen santi plis limyè nan lavi mwen. And mwen vrèman rekonesan pou opòtinite nou gen pou repanti chak jou, pou swiv Bondye, gen plis lapè nan lavi nou. Paske lè nou repanti, nou gen plis lapè ak bonè nan lavi nou. E mwen konnen sa verite, paske mwen aplike sa nan vèsè nan lavi mwen. Mwen santi prezans Bondye plis lè mwen repanti. Lè mwen repanti, mwen gen plis jwa. And nou konnen, mwen konnen ou ka gen menm jwa mwen santi atravè ekspyasyon Jezikri. And mwen di sa nan non Jezikri. Amèn.